Laprès dwe rann mwen sèvis sa a, pase l. Ayisyen pa dwe ap mouri konsa. Yo pale nou de tout sa k ap fèt ann Ikrèn, gè ann Ikrèn, Poutine se yon dyab, Poutine se yon monstre. Sa k ap fèt la se krim de gangsterizasyon li ye tou. Pase zam k ap tire ann Ikrèn yo ann Ayiti. Barbecue, Krisla, Lanmò 100 jou, nan Savyen, tout gang yo ame pa menm politik la. M ap mande pou pèp la debarikade peyi a, mache al pran milat yo. Lè Chérif Abdallah, je suis désolé, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Pase nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò, pase nou se de desandan prens. Nou se nasyon moun. La politique américaine n'est pas le bon. Fò n soti ladan l. Pèp ayisyen pa ka nan eta sa, anbasad amerikèn egziste. Li dwe inisye. Je vais mourir au nom de la liberté. Pay sa k ap fèt la nou pa ka dakò l. Nou mouri, yo tiye nou tankou chyen. Sa k bon pou Etazini dwe bon pou nou kòm pèp. Sa k bon pou pèp ameriken an dwe bon pou nou kòm pèp. Pase Etazini pou l te yon nasyon, an 1791, te gen Ayisyen ki te patisipe nan endepandans amerikèn. Te gen esklav Sendomengwa ki te patisipe nan endepandans amerikèn. Aprè n pral revòlte kont Lafrans, nou pral deklare tèt nou nou lib. An 1803, nou pral fè gè avèk Lafrans, premye janvye, nou yon nasyon. Sa k ap fèt la la, nou pa ka dakò l, pase nou gran tou. Menm lè Lèzetazini ap fòme yon sòlda lakay li, li di yon moun nan lame amerikèn vo 100 moun, tout bagay sa yo se ensilt. Nou se yon nasyon entèg. Nou se desandan wa, desandan prens. Fò n goumen pou n pran peyi nou. N ap di viv Vladimir Poutine, pase Larisi, li se peyi ki te dakò apre le Venezuela, pou m pa di premye peyi ki te dakò ke Ayiti se yon nasyon ki lib. Li dakò ke Ayiti se manman sosyalis. Lèzetazini pase plis de 60 an li pa rekonèt endepandans ayisyèn, pandan nou menm nou te pase nan endepandans amerikèn an 1791. Depi 1914 a 1915. An 1914, yo vin vòlè nos réserves d'or. Yn goud valè 100 dola ameriken. Yon goud ayisyèn te vo 100 dola ameriken. Men jodi a, dola pa dyaman, li pa gen lò sou li. Kòman fè yon papye gon jenosid monetè la, nou pa ka dakò l. E batay global pou nou fè a, mes frères, les Haïtiens et les Haïtiennes, pa tann yon senatè, yon depite ba w l'aval d'agir. Nous devons agir par nous-mêmes. E nou menm ki pou bay tèt nou libète. Debarikade, m pa vle sa. Sa se yon politik m pa konprann. Si Barbecue pa ka fè lapè, Christian pa ka fè lapè, Lanmò 100 jou pa ka bay vag. E pou n al mache touye tout senatè yo, paske se bouyon sakre a ki rann bandi pwisan nan peyi a. Touye pitit yo, touye madanm yo. Wi, nou vle mouri pou lalibète. Nou se lyon. E m vle pou laprès pa pwostitiye, pou nou pataje mesaj sa a. James Legrand, de ki libète w ap pale jodi a? Nou bezwen libète global, libète jeneral, pou nou kreye revolisyon endistriyèl, libète ekonomik, libète pou n fè kowoperasyon a peyi n vle, kèlkeswa Lachin, Larisi. Nou pa vle, nou pa vle moun, dirijan nou yo sou dikte okenn moun. W ap gade m wouj, je suis désolé. Se fason m. Nou pa bezwen politik etranjè. Afè Ariel Henry sou dikte Etazini, se yon kout tweet, li minis. Yo masakre yon sodo prezidan, yon pretandi prezidan, kwa, menm lè l pa t bon pou pèp la, e nou konnen l pa t bon. Laprès pa vle di ke le président a été tué par la CIA. Yo pa vle ouvè bouch yo pou yo di sa. Anpil medya nan peyi a, Tele Metropole, Radyo Karayib, yo konnen se kòmando ameriken ki sasinen Jovenel. 4 an n ap goumen pou n te voye Jovenel ale, nou t ap ka touye Jovenel si n te kapab. Enben ameriken t ap pwoteje l, piske Jovenel Moïse wè a la dènyè minit fò l ba nou yon souf, enben l ale kot peyi goch yo, l al an Tiki, enben Etazini, lè CIA yo aranje, yo touye l pèleren. Jovenel Moïse pa t mesi, m pa t janm renmen Jovenel Moïse, men w pa gen dwa pou touye yon prezidan lakay mwen. Sa se yon derespektan! Si konstitisyon sa pa bon, e pou l boule, pou n pran konstitisyon 1805. Ki pi bon! Ameriken posede twòp tè nan peyi a. Bill Clinton pa dwe ap reskonsab. E m ap voye yon mesaj bay Barbecue. Barbecue! Barbecue! Ou p ap ka genyen pèp, tande. Izo, ou p ap ka genyen pèp. Lanmò 100 jou, ou p ap ka genyen pèp. E a paske nou tout p ap mouri non, men gen de jan w mouri, brother, fò m di w sa. Gen de jan w mouri, li fòkè anpil. M ap mande pou gang yo, si yo renmen pèp, yo pa vle pèp la mache al pran yo lè nou fin touye milat yo a tout fucking, kòman mesye sa yo rele vye nèg leta sa yo. M dezole, sa k ap fèt la la nou pa ka aksepte l ankò. Premye moun pou pèp la kòmanse touye senatè, depite, majistra, nèg nan opozisyon. Fè batay nou, batay jenès, batay pèp. Non avèk moun k ap vin di yo se pou pèp, y ap vin bay. Se te Prince le Grand, lit k ap fèt la, bandi yo, si w pa ka pran konsyans, Babekyou, kèlkeswa kò gang kote w ye a, kèlkeswa nan depatman w ye, fò bandi yo pran zam pou yo touye milat yo tou, pou yo pran a pèp la. Nou pa ka ap masakre pèp la. Non. E mesaj m voye ba nou, depi ke n ap kontinye masakre pèp la, n ap fè kidnaping, m p ap ba nou manti mwen menm, m ap pran zam e m ap fè revolisyon sendikalis. M ap fè menm jan ak Che Guevara. M pa gen anyen m pè. M se enkanasyon zansèt yo, pitit Desalin. M pa nan politik sal sa. M nan politik endistriyèl. M se enkanasyon Boukman. Sa k ap fèt la nou pa ka bwè l. Viv la revolisyon! Viv la revolisyon! Viv la revolisyon! Viv la revolisyon! Aba Ameriken! Aba Ameriken! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Ayiti! Yon goud ayisyèn te vo 100 dola ameriken. Men jodi a, dola pa dyaman, li pa gen lò sou li. Kòman fè yon papye gon jenosid monetè la, nou pa ka dakò l. E batay global pou nou fè a, mes frères, les Haïtiens et les Haïtiennes, pa tann yon senatè, yon depite ba w l'aval d'agir. Nous devons agir par nous-mêmes. E nou menm ki pou bay tèt nou libète. Debarikade, m pa vle sa. Sa se yon politik m pa konprann. Si Babekyou pa ka fè lapè, Christelle pa ka fè lapè, Lanmò 100 jou pa ka bay vag. E pou n al mache touye tout senatè yo, paske se bouyon sakre a ki rann bandi pwisan nan peyi a. Touye pitit yo, touye madanm yo. Wi, nou vle mouri pou lalibète. Nou se lyon. E m vle pou laprès pa pwostitiye, pou n pataje mesaj sa a. James Legrand, de ki libète w ap pale jodi a? Nou bezwen libète global, libète jeneral, pou nou kreye revolisyon endistriyèl, libète ekonomik, libète pou n fè kowoperasyon a peyi n vle, kèlkeswa Lachin, Larisi. Nou pa vle, nou pa vle moun, dirijan nou yo sou dikte okenn moun. W ap gade m wouj, je suis désolé. Se fason m. Nou pa bezwen politik etranjè. Afè Ariel Henry sou dikte Etazini, se yon kout tweet, li minis. Yo masakre yon sodo prezidan, yon pretandi prezidan, kwa, menm lè l pa t bon pou pèp la, e nou konnen l pa t bon. Laprès pa vle di ke le président a été tué par la CIA. Yo pa vle ouvè bouch yo pou yo di sa. Anpil medya nan peyi a, Tele Metropole, Radyo Karayib, yo konnen se kòmando ameriken ki sasinen Jovenel. 4 an n ap goumen pou n te voye Jovenel ale, nou t ap ka touye Jovenel si n te kapab. Enben ameriken t ap pwoteje l, piske Jovenel Moïse wè a la dènyè minit fò l ba nou yon souf, enben l ale kot peyi goch yo, l al an Tiki, enben Etazini, lè CIA yo aranje, yo touye l Pèleren. Jovenel Moïse pa t mesye, m pa t janm renmen Jovenel Moïse, men w pa gen dwa pou touye yon prezidan lakay mwen. Sa se yon derespektan! Si konstitisyon sa pa bon, e pou l boule, pou n pran konstitisyon 1805. Ki pi bon! Ameriken posede twòp tè nan peyi a. Bill Clinton pa dwe ap reskonsab. E m ap voye yon mesaj bay Babekyou. Babekyou! Babekyou! Ou p ap ka genyen pèp, tande. Izo, ou p ap ka genyen pèp. Lanmò 100 jou, ou p ap ka genyen pèp. E a paske nou tout p ap mouri non, men gen de jan w mouri. Brother, fò m di w sa. Gen de jan w mouri, li fòkè anpil. M ap mande pou gang yo. Si yo renmen pèp, yo pa vle pèp la mache al pran yo lè nou fin touye milat yo a tout fucking kòman mesye sa yo rele vye nèg leta sa yo. M dezole. Sa k ap fèt la la nou pa ka aksepte l ankò. Premye moun pou pèp la kòmanse touye senatè, depite, majistra, nèg nan opozisyon. Fè batay nou, batay jenès, batay pèp. Non avèk moun k ap vin di yo se pou pèp. Y ap vin bay. Se te Prince le Grand, lit k ap fèt la, bandi yo. Si w pa ka pran konsyans. Babekyou, kèlkeswa kò gang kote w ye a, kèlkeswa nan depatman w ye, fò bandi yo pran zam pou yo touye milat yo tou, pou yo pran a pèp la. Nou pa ka ap masakre pèp la. Non. E mesaj m voye ba nou, depi ke n ap kontinye masakre pèp la, n ap fè kidnaping, m p ap ba nou manti mwen menm, m ap pran zam E m ap fè revolisyon san karis. M ap fè l menm jan ak Che Guevara. M pa gen anyen m pè. M se enkanasyon zansèt yo. Pitit Desalin. M pa nan politik sal sa. M nan politik endistriyèl. M se enkanasyon Boukman. Sa k ap fèt la nou pa ka bwè l. Viv la revolisyon! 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 Aba Ameriken! Aba Ameriken! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Maduro! Viv Ayiti!